Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? EDG Paula, Dantouex, ki antre nan kay la. Pou jodi 9 desanm 2024 la, lendi 9 desanm. E fanmi, zanmi, ankò yon fwa, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. E paske, e bon, sa n te espere fè a, nou pa ka fè l, bon. But la, vire kot nou. E kon nou konnen jwèt la, se yon aza li ye, sa vle di. Men petèt sa nou prevwa, se ka pa e sa nèg yo deside fè. Ebyen, yè nou t ap tann 11 bèl bonè nan maten. Bon, nèg yo vin bay li yè swa, m pa konn si gen moun ki te pwofite de sa m te di a, paske 78 te fin fè lapli. E le beau temps, jan ou di a. Epi, ou wè jis kilè nèg yo vin bay 11 ki se loupin li. Yon gòl kote ke tout moun t ap kouri dèyè l, dèyè 78 lan, epi aprè yon jou, aprè 2 jou, li vin parèt. Se sa m toujou di. E dèfwa analiz lan se pa bon l pa bon. Men, se petèt e twòp moun ki sou analiz lan. Paske kijan bòlèt la ye? E menm si w ta chèche yon boul, jan yo di a, kay dyab, imedyatman boul lan pran lari, li gen 90 pousan chans pou l pa soti. Paske mèt bòlèt p ap fè defisi pou ou. E sa fè w ap wè majorite moun k al dèyè boul, si w vle fè kòb, ou bezwen konnen boul lan bon, depi boul lan pa retounen l, konnen m pa konseye w kouri sou li. Paske si se retounen la sèlman moun pè jwe. Depi boul la gentan bay 2 fwa, w al dèyè l, yo ba w li yon twazyèm fwa, ou gen plis chans pou l pase. Paske lè sa pa gen moun ki fokis sou li, lè sa menm si w genyen, menm si w te ka fè konbyen de milyon, y ap jwenn kòb pou yo peye w, paske menm kòb a moun ki pèdi yo ap ka peye w, paske mèt bòlèt p ap vle al pran kòb nan bank pou vin peye w. Y ap pito se jwèt la menm pou ki peye w, se kòb jwè menm k ap peye w, paske se konsa bòlèt lan ye. Bòlèt lan se kòb lòt moun, lè w genyen, se kòb lòt moun ki pèdi ke w pran. Ou pa pran kòb mèt bòlèt, mèt bòlèt p ap vle pèdi pou ou. Konprann non? Enben, se yon fason pou m te di nou, e lè nou wè nou bay yon boul oubyen n ap jwe yon boul, nou wè li vin soti apre, konnen se pa sèl nou. Dèfwa analiz nou 100 pousan, dèfwa ou pa wè ou fè yon rèv, yo ekri yon boul ba w. E pa paske boul lan p ap soti. Men si pandan w ekri boul lan ba w la, te gen lòt espri, te gen lòt bagay ki te pataje l bay lòt moun tou, tout moun vin fokis sou li. Boul lan pran lari, l ap pran reta. Se menm jan ou konn ap di w lè w fè rèv, e ou pase isi, ou pase la. Konprann mwen? Lè m vin ak yon boul, depi m gade m wè boul lan pa tèlman cho sou rezo a, m gen espwa sou li. E konsa w ka fè yon maryaj, konsa w ka fè yon loto kat. E sa fè dèfwa moun nan wè ou bay boul lan, li pa twò fokis sou li, epi w tande biw. Epi lè w vin fokis sou li a, gen twòp fokis. Konprann non? Lè sa w vin gen yon enèji ki m te ka di ki pataje, sa vle di, menm enèji mond lan gen, se li w vin gen, e ou konnen mond sa se yon mond ki m te ka di, ki pa nan mouvman popilis. Konprann? Ebyen, maten an la, ki boul nou genyen? Nou genyen 95 kòm premye boul, ke nou pral jwe maten an la. 95 59, trè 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 bèl boul. Sitou dèyè 15, 75 a 695 ki manke, w ap wè m t ap chofe 95 yè. Nèg yo pito ban m 15 ak 75. Se jis pou montre w. Ebyen, dezyèm grenn boul nou gen ki cho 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 maten an la, ki pa lòt ke 67, 67 76, men pou konbine, pou bare l, n ap bare l a 79 97. Paske lè yon boul cho cho cho, se ak e loupin nou bare l, 79 97, se trè bèl boul. Epi pou fini, pou katriyèm boul la, nou gen 13 31. Pa neglije jwe l, pran boul sa yo, fè maryaj, fè loto kat, epi kan ap fon kòb, paske m gentan esplike nou kijan bòlèt lan ye. E se lè w pral dekouraje an, lè sa w wè yon maryaj, yon loto kat tonbe,